Fè l an anglè. An anglè? Pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Ok, nou sou kanal TG's, non an se? Miyou. Kakou. Voltaire. E ou menm? Dafka. Kakou, Miyou, jodi a nou gen yon ti kesyon trè senp pou nou. Èske nou ka di m konsa, yon bagay ki gen 5 dwèt, li gen 5 dwèt men li pa gen kò. Li gen 5 dwèt. Yon kisa? Yon bagay ki gen 5 dwèt men li pa gen kò. Yon bagay ki gen 5 dwèt ki pa gen kò? Li gen 5 dwèt men li pa gen kò. Tankou bèt oubyen? Yon bagay, yon choz. Pèp ayisyen nou pral kriye. 5 dwèt men li pa gen kò. Ki pa gen kò? Li pa gen kò. Kò. Men! Mezanmi, ou konn sa m fè? Tcheke Google. Google ap ba w sa. 5 dwèt men li pa gen kò. Tcheke Google ap ba w sa, zanmi. Son ti vakabon k ap fè dezòd. 5 dwèt, ou pa konn sa? Non, m flou. Ok. Yon lòt kesyon. Non, m ap di, w ap bay repons lan. M ap bay repons lan. Non, ban m repons lan anvan. Repons lan se gan. Gan. Yon lòt kesyon. Yon bagay ki pou ou, men moun itilize l plis ke ou. Mèsi. Yon bagay ki pou ou, men moun itilize l plis ke ou. Yon bagay ki pou mwen. Mwen renmen onèt mèt la. Sa ap byen pase la, wi. Yon bagay ki pou li, wi. Itilize l plis ke li, pou defo l. Wi, kisa l ye? Selon ou menm, kisa l ye? Hein? Kè l kontan, kè l kontan. Vin non, vin non. Èske w panse se sa l ye vre? Bon, daprè mwen menm, se pa yon sans bay e santimantal. Li kapab e sa, san m pa konnen nan ki sans ke yo te di l. Non, yon bagay ki pou ou, men moun itilize l plis ke ou menm. Fanmi w, zanmi w, mennaj ou, nenpòt moun. Bon, bon. Men zen. Nan kisa sa regade w? Malerezman, pou mennaj ou? Wi, e bòbòt, ki sa ankò? Men e pou yon lòt moun. Yon bagay ki gen 5 dwèt, men ki pa gen kò. M pa konnen. Yon bagay ki gen 5 dwèt, men ki pa gen kò. Li endikape? Tenen ten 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 tenen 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 ten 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 poukwa ten. Yon bagay, yon choz ki gen 5 dwèt, men ki pa gen kò. M pa konnen. Ou pa konnen? Ok, yon bagay ki pou ou, men moun itilize l plis ke ou. Non. Ou pa benyen di m non. Ou mèt koupe l dèyè.